Oui, bon, bonsoir mes amours. Reviens à nos moutons. Sa se de videyo nimewo 2 lan. Kòm yè videyo lan te koupe. M deja di nou nan mesaj mwen, m ke fè pati 2 lan, ok. Nou anfòm, nou anfòm, nou ok. Jounen nou te byen pase. Mwen sa va gras a Dye. Wi, reviens à nos moutons. Nou te sou lòt nasyon, tankou Libanè, Jwif, e lè w vwè yo ni timoun yo, depi timoun nan kòmanse nan 16, 17 an, 18 an, yo gentan ja pale ba li, yo gentan ja pale ba li, dezole, yo gentan ja pale ba li pou yo di l kòman pou l jere avni l, vi l, tout bagay nèt, ok. Nou menm e pa fòt nou, nou ni yon sòt de, kòman di sa, se fason yo leve nou, se fason yo leve nou pou sa defwa. Lè nou ni timoun nou, nou gen dwa pa konn kijan pou nou kominike avè yo, tout sa ladan. Men kòm nou nan yon lòt jenerasyon, e pa sa paran nou, nou wè paran nou fè, ok, nou oblije fè l pou timoun nou. Fò nou gon lòt, kòman di sa, fò nou gon lòt tanperaman, e fò nou evolye, vwala, men mo a, fò nou evolye pou nou di non, fò m aprann timoun mwen fè si, fò m aprann timoun mwen fè sa, e l ap bon pou li demen, ok. M t ap pale sou Ayiti, kote m te kite peyi m lontan, e m konn yon lo moun ki nan peyi etranje osi, kite peyi yo lontan, lontan, lontan. Gen poko janm desann. Ok, m fè pati osi. Paske mwen m pati depi jèn daj, m deja di sa nan premye videyo lan. E jiskaprezan, jiskaprezan m poko ka desann toujou. Ok. E pa mentnan m ap desann paske biten lan vin pi di, pi rèd. Ok. E pou sa m ap gade k ap fèt, m ap mande èske yon jou ap ni yon solisyon, petèt ap ni yon solisyon, petèt nan, m pe pa di, paske m pe pa annik di tèl, tèl, tèl ane sa ap ni yon solisyon, m pe pa di ayen, m pa Bondye, m pa, m jis yon imen, men ka a grav, wè e pwòp san parèy nou n ap detwi, n ap touye l pou anyen, moun pa gen yon valè, moun kou wè bèt, imajine w, nou konn ap vwè bèt ki nan peyi etranje, jan y ap pran swen yo, jan y ap pran swen yo, y ap kajole yo, y ap benyen yo, y ap ba yo manje, yo gen chanm yo, yo gen chanm yo, e bèt nan peyi etranje ou pa ka tiye yo kòmsa, si w tiye yo w ap pran prizon. W ap pran prizon, paske gen lòd e disiplin. N ap viv nan yon peyi, peyi a pa gen disiplin, li pa ni, pèsòn pa pè pèsòn, se sa le pwoblèm. Se pou sa, yon peyi dwèt ni lalwa. Depi pa ni lalwa nan yon peyi, peyi a p ap ka avanse. Li p ap ka avanse. L ap toujou fè bak. Ayiti yon peyi m renmen anpil, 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 anpil. M pa ka di m pa renmen Ayiti. E la m sòti, e la m viv yon pati nan anfans mwen. Sa vrèman, vrèman touche m. Lè w wè m ka pale de sa, e kè m kenbe. E kè m kenbe pou m pa plere. Ok. E kòmante, kòmante, kòmante pou n bay avi pa nou. Ok. Pou n bay desizyon pa nou. Pou nou ka vwè sa an di lan si se pawòl anlè. Mwen m jis ap pale, ok. M jis ap pale, m pe pa fè anyen. M pe pa fè anyen. M jis pale kòmsa, jis pou dechifre sa antre nou, ok. Paske sa nou pe pa kenbe biten lan nan kè nou. Nou jis pa anvi, tankou pou nou pale, pou nou tyenn li. Lè w vwè w tyenn yon biten twòp, li ka fè w malad, li ka ba w gwo maladi. Defwa w anvi defoule w pou pale, pou pale, pou pale. Menm lè w ta pran petèt, m pa konn konbyen tan w ta pran, ou t ap fin pale, paske tèlman sa ou ta anvi di de biten, ou pa t jwenn tankou ase de tan oubyen moun pou eksprime w, ou vin tèlman anvi vide w, pa gen, e kòmsi ou pa ka stope w, vwala, ou pa ka stope w, tèlman w anvi pale. Ou anvi pale. On lòt ti jèn mouri, on lòt ti jèn mouri, sa fè mal. Sa fè mal au cœur. M ap mande nou pou n abòne, mes amours, pou n kòmante, pou n bay avi nou epi opinyon nou osi. Kòmante e peze ti klòch notifikasyon lan pou n ka twouve, toujou twouve e de bèl ti videyo, ok? Ok? Met j'aime, ok? Met j'aime paske si w vwè, m twouve on lo moun ki ka pale de peyi lan, sa fè yo vrèman mal osi. Men se pa pale an sèlman ki enpòtan. M konprann li enpòtan nan yon sans, defwa w anvi vide w, ok? Men pale san fè des actions, li p ap mennen nou nil pa. Si e pale sèlman n ap pale dèyè yon kamera sèlman, nou nan yon lòt peyi anpi n ap pale dèyè yon kamera sèlman, li p ap, li pa, e kòmsi li pa yon gwo, gwo, gwo eksplwa, ok? Ou jis ap pale, se tou. Moun yo, pwoblèm yo, e kòmsi Pòtoprens se la yo te fèt. On lo moun m vwè ka pase mizè. Defwa m konn gad de videyo, m vwè moun yo pa renmen tèt yo. Wi, yo pa renmen tèt yo. Mwen, m toujou di sa, mwen m ta Pòtoprens, jan m wè biten ap dewoule lan, m pa t ap rete. Paske mwen m se moun Lagonav, m t ap pran bato, m pati. Sèl si m pa ta jwenn kote pou m pase. Paske mwen m t ap pati. M ta pral kote m te, lonbrik mwen te antere a. E Lagonav, enben m ta pral Lagonav. Wi mes chouchous. M ta pral Lagonav. E la lonbrik mwen te antere, e la m prale. Paske mwen m pè, m pè, m pè pil tire, m pè. Dieu merci m poko viv biten la sa yo. M poko janm viv moman tire, moman biten, moman moun ap mouri devan m. M di Bondye mèsi. E pa byen m byen ke lòt yo, men se yon gras. Se yon gras li fè m. M poko janm viv de moman trajik sa yo. M wè de timoun piti ap viv de moman sa yo, timoun sa yo twomatize avi. Avi. Ooh, m ap mande, m pa pale de leta, ok? M pa renmen pale kòmsa, leta pa si, leta pa sa, leta pa dat, leta, non, m pa renmen pale kòmsa. Wè, m pa site non pon moun, m jis ap pale. M pale kòmsa, m pale sa m santi, sa m panse. M pa ka ap nonmen non leta. Non peyi, m konnen ni leta, hein. M konnen ni leta. Yo te pe fè sa yo pe. Men bòf, toutan n ap di sa, sa fè plizyè ane n ap di leta, leta. Sa yo fè? Sa yo fè? Ayen. Yo jis ap plen pòch yo, a fanmi yo. Èske w vwè moun k ap travay nan politik yo, èske timoun yo Ayiti? Hum? Reponn? Èske yo Ayiti? Yo pa Ayiti, mes chouchous. Yo pa Ayiti. Moun yo konn sa y ap fè. Mwen, m pa yon moun ki renmen pale politik. Non, m pa renmen. Politik la, mwen, e pa yon biten mwen renmen antre ladan. Ok? Men mwen, m jis pran ti parantèz sa avè nou pou m di nou, e nou menm k ap kofre, ti malere, ti malerèz k ap kofre. Lè yo di nou ret nan al andeyò, al plante, al si. Depi pa gen sa, vi nou fini. Nou pa ka ap tann sou lòt peyi k ap voye manje, k ap voye si, k ap voye sa, li p ap bon. Li p ap bon pou nou, nou pa plante. Mentnan, moun yo tèlman vin evolye, yo tèlman vin rive nan yon sistèm ki twò wo pou yo, yo vle pa plante, yo vle pa fè anyen. On peyi, ou pa ka ladan, pa ka gen dlo, on kote ou lwe, on kaz, pa ka pa gen dlo, on douch, twalèt, pa ka pa gen dlo ladan yo pou floche twalèt, pou benyen, pou gen on douch nòmal pou ap benyen. Peyi sa a, kilè l ap evolye? Nou an 2024, kilè? Hein, ede m, mes amours. Kòmante, kòmante pou nou bay avi pa nou. Kòmante, silvouplè. Kòmante. Nou an 2024. Hein? On n'est plus au Moyen Âge. Ok? Sa tris. Pou jiskaprezan moun ap chèche dlo, bwote dlo nan tèt, achte dlo. Se tris. Se grav, mwen m twouve sa grav. M twouve sa grav. Ka a grav. Ka a grav. Nou pe pa fè ayen, nou menm ki nan peyi etranje, men pwoblèm nou ankò, nou twò dolote moun ki anba. Dyaspora yo dolote anpil, dolote, eskiz mwa, dolote anpil, anpil, anpil moun k ap viv nan peyi sa. E pa ke Ayiti sèlman, peyi an Afrik yo ye konsa. Depi moun nan vwayaje al an Ewòp, al an Frans, kisa sa, e sou kont moun nan yo ye, malgre yo ta anvi fè yon travay, y ap tann. Li pa bon! Fò w ede tèt ou. Depi w gen 50 an, 60 an e moun k ap ba w, ou toujou timoun. Moun nan fè sa l vle avè w. Depi e moun k ap ba ou, k ap lonje men ba ou, s on timoun. Gen moun ki p ap pran, mwen m ap di l nan tou bouch mwen, m s on moun ki trè kare. Timoun ou ye. Depi e moun k ap lonje men ba ou, timoun ou ye. Ok mezanmi? Timoun ou ye. Sa tris. Moun yo jis, moun yo jis rete sou kont dyaspora. Voye tèl biten mwen, moun yo vin tounen mandyan. Se grav! Se grav bagay sa yo. Mwen m pa t konn wè, lè m te kite Ayiti e 2001, moun pa t konn mande moun konsa. Tout sou entènèt, tout biten m wè moun ap mande, m jis etone. Dezole, m etone. M wè moun ap mande, m di oh! M di menm sou entènèt y ap mande osi, m oblije sezi. Paske m twouve sa vrèman inadmisib. Moun yo vin fenyan. E si w pa travay, ki w ap fè manje? On moun pa ka ap ede w ennan, dezan, twazan, jiska dizan non, e w gen timoun. Y ap peple. M pa di moun pa fè timoun. Sa, m p ap rive jiske la. Sa, m pa renmen antre nan vi prive moun. Men depi w nan mizè a, ou pa nan fè timoun ankò. Sa, m pa, sèl biten mes amours, m pa antre, m pa renmen antre nan vi prive moun. M jis di moun yo nan mizè e yo pa wè yo nan mizè anpi y ap ansent. Oh la la! Y ap fè timoun toujou. Oh, yo pa renmen tèt yo. Wi, yo pa renmen tèt yo. Si w nan mizè, ou wè nan mizè a l pa bon pou ou pa ka manje, ou pa ka bwè, pou w ansent met sou li, kot konsyans ou ye? Wi, kot konsyans ou ye? Li pa bon! Ou pa ka ede tout moun. Menm lè w pati, ou t ap twouve, w ap travay, w ap touche 3000, 4000 ewo. Ou pa ka ede tout fanmi w. Si w ta gen fanmi ki gen tankou gen 20 moun, 30 moun nan fanmi w, ou pa ka ede tout non. E vi pa w. Defwa w konn kite vi pa w trennen. Ou konn kite vi pa w trennen pou w ap ede moun. Epitou yo ankò, lè w ap lè w fin ede yo, yo ankò k ap minimize w. Y ap di, o, e pa ou ki te nan peyi etranje a lè yo fin antre wi. E pa ou ki te nan, oubyen lè w al Ayiti. E pa ou ki te nan peyi etranje a, o m pi fre ke ou wi. Byen fèt. Byen fèt. M pa di m p ap bay moun. Men cheri m nan m ap montre w peche. Si m ka voye 200 ewo, 300 ewo ba ou pou fè yon, si w pa fè komès avè l, ou p ap jwenn nan men m ankò. Sa se mwen. M pale pou tèt mwen, m pa pale pou lòt moun k ap ede moun anba. Ou konprann? M pale pou tèt mwen, m pa jeneralize ka la. M pale pou mwen. Ok mes amours, m pale pou mwen. Sa enèvan. Ou voye 100 ewo, 200 ewo, 300 ewo bay moun lan. Li pataje l a fanmi n, menm lè w te di l fè komès, menm lè yo pa lè fini yo aristokrat, yo p ap fè nenpòt travay. Ou menm ki nan peyi etranje, ou nan restoran, w ap lave asyèt, w ap fè si, w ap fè sa, yo p ap fè l cheri. Yo p ap fè l. Bon, yo gen moun nan peyi etranje, poukisa pou yo al travay? Mwen, m toujou di e dyaspora yo gate moun anba yo. M fin pale. Dyaspora yo ki gate moun anba yo. Nou fè yo vin fenyan. Yo panse lavi, lajan fasil, lavi fasil. M pa renmen biten la sa. Mwen m pa renmen l. Sa se mwen. M pa renmen l. Mwen si m ap ede yon sè, yon frè w anba, m ap annik voye yon lajan ba ou, m di w fè yon ti komès. Paske mwen m gen vi pa m. Fò m jere vi pa m osi. Oh oh. M ap jere tèt mwen. E mwen, e lè m fin jere biznis bil mwen, m ap panse avè w. Mwen e konsa m ye. Paske mwen, aprè e mwen k pral bèt nwa. E mwen k pral bèt nwa cheri pou yo. M panse yon lòt jan. Avan m te petèt nayiv, mentnan pli. Pli. Moun anba yo gate yo. E pou sa peyi a vin tounen, tout moun vin tounen mandyan ladan. La majorite. Yo vle pe fè anyen. On moun ou pa ka fin marye, ou marye, ou ni timoun, ou ni madanm, apre ou panse on frè oubyen on sè ki nan peyi etranje ka peye dwa tout timoun ou, peye kay, peye lekòl, peye tout. Non! Se twò! Twò se twò! Y ap ba w lajan biznis pou fè biznis ou, anpi pou lèse moun an pè. Se kòmsa. Mwen avè m se konsa, e pou sa y ap di m, petèt yo gen dwa di, oh, manmzèl, li trè, trè, trè di. M prefere yo di m sa. Aprè e mwen k pral bèt nwa. Kòmante, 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 kòmante mes amours. Kòmante. Met kòmantè nou. Bay opinyon nou. Nan tout sa m ap di yo la, nou pe di m sa nou vle nan kòmantè yo. Si sa m ap di yo se pa verite. Tout gen dwa pa an akò, tout gen dwa pa an akò a jan zòt panse oubyen paske nou tout panse menm diferaman. Men, met kòmantè nou, ok? Met kòmantè nou cheri m nan. Paske m te di m ap fè pati 2 lan, la m fè l. Al abòne, n ap jwenn de bèl videyo sou paj e chanèl a mwen, ok? N ap jwenn de bèl videyo, ok mes amours? Ok? Li pa bon pou w ap atann ke sou moun, pou w pa atann. E tèt ou dabò. Tèt ou dabò. Ok? Tèt ou dabò. Aprè, tout lòt biten yo ap vin aprè. Tout lòt moun, frè, sè, kouzin ap vin aprè. Tèt ou dabò. Paske lè w nan lari, paske lè w nan peyi etranje, lè w nan lari ou pa ka peye kaz ou, e nan lari w ap ye. Nan lari la w ap ye. Ki moun ki ka ede w? Ki moun ki ka ede w? Lè w nan lamèrd, ou nan lamèrd tou sèl. Ou nan lamèrd tou sèl. Ok? Dakò. Panse a tout sa m di yo e kòmante. Ok? Nou ke vwè nan lòt videyo. M kontan ti pale a. Ok? M pa t vin pou m te fè yon lontan, paske m deja pale nan premye pati lan. Ok? M deja pale nan premye pati lan. M renmen nou anpil. Ok? M renmen nou anpil, anpil, anpil. Paske nou se frè e sè, menm lè n pa ni menm san. Konsa w gen dwa wè yon moun ki gen menm san avè w ka vrèman fè w mal. Epi tou yon moun ki pa gen menm san avè w, byen, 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 byen viv avè w. Sa se klè. E pa san, e pa menm san k fè nou ka frè. Ou gen dwa yon moun pa menm san avè w, li plis frè oubyen li plis sè w ke yon moun ki sot nan menm vant avè w. Se kòmsa. Mwen e konsa m wè biten yo. Ok mes amours. E m kontan ti pale la. M renmen pale avè nou. M renmen pale avè nou. Pran sa m di yo pou nou kòmante. Biten ka kòmante. Kòmante opinyon nou. Met kòmant nou. Ok. E peze ti pous la mes amours. Peze l, peze l, peze l. Peze l, ok. N ap vwè. Nou ke vwè nan lòt videyo, mes amours. Ok? Je vous aime. Ok? Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ok? Paske nou se menm, nou pa ni menm san, men nou se frè e sè. Ok? Bizou, bizou, bizou. À très bientôt. Bye.